Nou pa ka di n ap met kouran nan yon peyi, epi ou gade ou wè se tankou ou wè gon yon ekip moun ki pati di sa, li p ap fèt. Doktè Calix gon bagay li te bliye di nou, mwen menm nou konn kounya la, abse a pete, fò n peze l. Lè l ap pale nou de palman an, gon bagay li te bliye di nou. Lè m voye misye al fè lòbi kot yon gwo senatè, paske nou konn bagay yo mezanmi. Pwoblèm nan kò m, bagay la pa ka vote. Lè l rive, misye ap manje a senatè a, senatè a di Doktè Calix, kòman w konprann nou te ka fè Jovenel gwosè kado sa a? Ki kado l ye? Ki kado l ye pèp la? Kado pou vote 150 milyon dola Taiwan mete kouran nan peyi a. Men, pale non, Doktè Calix, pale. Eksplike sa e ou k t al manje a pèp. Ou t al manje. Kòman y di sa? Pale, fò w di sa. M pa di w lonmen non moun nan non, men bay. Pèp la ap gade w la. Non, se te efektivman yon chòk ki, se te yon chòk efektivman paske lè mwen te ap eseye konprann sa k pase pou pwojè Taiwan nan, epi gon kòlèg epi ki di m konsa, bon, e monchè, m byen kontan m wè foug ou, m wè prezantasyon w fè plizyè kote, m wè enèji w met atè. Monchè, m felisite w paske m wè w sanble w metrize sijè a. Men wè bagay kouran sa, gon kesyon, se yon kesyon politik li ye. Li di, ou pa konprann kesyon politik la, paske ou fè tout vi w anndan inivèsite a. Alò, ou panse l ap senp konsa? Kòmsi pou n fè prezidan kado, pou n fè prezidan yon kado konsa? Mwen m p ap manti, mwen lwen. Paske m pa ka konprann kòmsi yon eli ki gen responsabilite li menm pou li kreye yon kad legal, pou li vote akò k ap pèmèt yon peyi elektrifye, epi li panse si l fè l, se yon kado li bay prezidan. Donk, tout moun konn sa vle di kado a, sa vle di ke otomatikman prezidan met kouran, prezidan bèl. Donk, politikman prezidan bèl. Donk, non, m panse ke sensèman, jan de diskou sa yo, jan de apwòch sa yo, m panse ke li kanmenm tan. Paske mwen menm, pa bliye, mwen fè matematik, mwen fè rezonman lojik, men m fè yon rezonman senp. Mwen di si m pran sa misye di a kòm ipotèz, li vrè. E ke kèlkeswa moun ki eli, m pa sipoze kite l mete kouran. Enben, ou menm ki nan opozisyon an, w ap vin eli yon lè tou, piske an fèt rèv ou, se al nan eleksyon pran pouvwa a. Enben, kounye a, otomatikman, nou chanje plas. Enben, mwen, m p ap kite w mete l tou, non. Donk, si m fè sa, m pran, kilè Ayiti ap gen kouran? Enben, rezonman senp, li p ap janm genyen l. Donk, si m pran kòm ipotèz ke moun ki la kounye a, se bloke moun nan pa met kouran, enben, ou bloke m, ou pran pouvwa a, epi lè m pran pouvwa a, m bloke w tou. Men kilè finalman Ayiti ap gen kouran? Enben, rezonman se jamè. Donk, mwen vin konprann ke efektivman, nou sipoze pran, anfèt, amener de kouraj pou nou avanse, pou nou mete kouran. Sa m kontan, se ke m wè Taiwan nan kòmanse, n ap avanse. Mèsi, Doktè Calix. Pèp la, m kwè w konprann. Sa vle di m te di w, ou konprann, zam nan. Kounye a, e pa zam nan, e jij la l ye. Lè eleksyon an, w a jije. W a konn kiyès ki vle w ret nan fènwa e kiyès ki vle pou klere. Paske fènwa, pa gen moun ki renmen sa. Sa vle di, lè yon moun se refleksyon sa yo l fè, se pa refleksyon ki bon pou ou. Se refleksyon ki bon pou tèt li. Refleksyon ki bon pou ou, se lè tout moun deside met men ansanm pou yo kapab travay pou byennèt pa w. Sa vle di pou ba w kouran, mete sekirite, mete konbat lavi chè, travay pou gen aksè a kredi. Se sa yo. Se yo nou sonje lè m pale de koulèv sèt tèt la, se yo ki tèt koulèv la. Sa vle di fò nou goumen ansanm. Kèlkeswa kote w ye, ke w nan lopozisyon, kèlkeswa kote w ye, se met tèt ansanm pou n koupe yo, kraze yo, pou n kapab ale de lavan avèk peyi a. Jan minis lan di a, sanba lanmè, nan men mèt agwe l sot dèyè kle a, DG kle a nan men w. Atansyon, pa mete l nan bouch, nan pòch dèyè DG, mete l nan pòch devan. Konprann? Pou lè w pase yon kote, pou w pa pèdi kle a, paske w wè kle kouran, se pa yon kle n ka jwe avèk li. Paske kle sa a, n p ap lage l atè menm ankò, minis. Kle a kote l ye nan men nou la a, kèlkeswa jan an, chak moun an ce qui le concerne, lajistis, lapolis, m felisite nou pou jan nou te konpòte nou nan zafè EDH la, paske lè m gen enfòmasyon ke yo pral boule syèj sosyal EDH la, 11 è edmi di swa, sèvis mwen fè m konnen yo pral boule l, desizyon ki te pran yo, m tande gen anpil plenyen. Men m ap di li, se nan demokrasi nou ye. Moun yo ki plenyen yo, se dwa yo. Men jodi a, si syèj sosyal EDH la te boule, se peyi a k t ap pèdi.